m ap pale avè w. Oh! Hey! Gen zen. Depi lontan w ap pale avèk Sama? Epi Sama pa janm di m sa mwen menm. Li pa janm di w sa? Non, Sama pa janm di m li gen moun k ap pale ansanm avè l. Depi lè l te Ayiti la, li pa t janm di m sa. Bon, manzè ekstraòdinè, li vrèman bèl. Wi, li cute. An palan de sa, vwazin, bon news pou ou. Ankò? Talè, pandan w ban m news lan, ban m di w. Kòm ou di m vini Sama byen bon pou ou, an ki rezon fò w ka di m kòman l fè bon pou ou? Sama se yon ti pitit mwen renmen depi lontan. Depi lontan mwen renmen Sama, men malgre nou leve nan katye a ansanm, men li te vin arive pati, mwen menm mwen vin Ayiti, men m panse vini Ah, ou konnen m ap panse avèk Jenny men pa tèlman papa l pa vle pou m pale avè li. Monchè, bagay sa ap domine w anpil men. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm men. Menm si lekòl la mwen va ye. Ah, m oblije men. Bagay Jenny an si tèlman ap ban m pwoblèm. M pa konn sa pou m fè ankò non men. Tifi a e kou disip mwen lè tout te konn pataje ide ansanm men. Sa l pa konprann. Sa l pa konprann. Mwen moutre l li, sa m pa konprann tou l moutre m li. Kounye a m oblije, papa l pa vle pou m pale avè l. Bèl granmoun sa yon pwoblèm li anpil wi papa. Bon men manman l antre, manman l m panse ki t ap pran pou mwen, men manman l antre nan bagay la tou. Kisa? Ah bon m di w monchè. Jan m wè l w ap pran. Tèlman pran men. Bon sa papa w di nan sa menm? Ah m poko di paran m sa non men. Monchè fò w met paran w nan bagay la tou monchè. Si w wè yon moun ou zanmi konsa ou wè paran ap bay pwoblèm, rezon met papa w ladan l. M pa vle pou paran m vin bat mwen menm. Non chè, ou konn sa w ap di papa w, di papa w, pa al pale papa w, ou t ap pale avè l di bay tankou renmen non. Di a papa w konn gen ti zanmi m, paran l konn ap bay pwoblèm, m pa ka al wè l, m pa ka al wè l, e paran l menm di w sa, li p ap mete l lekòl poutèt mwen. Lè fini tou wi. Ban m fè yon ti mache. Mwen menm tou m s on dam misyonè, m pa ka pran nenpòt ki pou m rantre la nan ti bout kay mwen an la. Non, sa w vle m ap fè l. Pa kesyon sa m vle w ap fè. Ou pa renmen legliz. Ou fin konvèti. Ou kite legliz, ou retounen. Ou lan bal, ou lan rara, ou lan tout kote gen pwogram ou toujou la. E dayè tou, dayè m poko ka di wi tou paske m di w sa ankò, Starman m poko konn si l ap dakò. E dayè tou, ou wè labib di yon grenn bagay. Malè avèk yon moun ki mete men nan chari an ki fè bak an aryè. E ou menm ou gentan fè bak lan an aryè deja. Èske ou pral tounen ala pou retounen legliz men wè legliz konsa ou pral tounen legliz poutèt Sama oubyen pou mwen menm? Non, non. M pa fè bak an aryè. Sama, bon, m kapab di m fè bak an aryè vrèman, paske gen nenpòt 3, 3, 4 3 zan ou pa vin legliz, nenpòt 3 zan ou pa vin legliz. Sama fè 3 zan an Frans, ou fè 3 zan tou, ou menm ou pa janm met pye legliz. Men m panse petèt Sama pa konn pye legliz. Vrèman? Enben dakò. Se yon dam misyonè tankou w, m konnen w renmen legliz vrèman. Wi, m pa negosye kot legliz mwen menm. Depi yon moun ansanm avèk pitit mwen, make sure ke l legliz. Paske l p ap vin pran pitit mwen pou l al nan pwogram lemond ansanm avè l. Men poutèt Sama m ap tounen legliz. Enben dakò. M pwomèt ou sa. Dakò. An palan de sa, wife, èske m te di w premye fwa tou? Wi, ou te di m sa, men ou pa t janm di m li. Ou sonje vwazen ki te separe w, yo t ap goumen avèk mariw ki pati kounya, pa vre? Ah wi, ok, ok. M reflechi sou sa, m sonje aprè sa. Ebyen, vwazen sa se zanmi m li ye. Se vre? Li tèlman ap pale m de yon dam ke l tèlman renmen, men e lè m vin pran sans sa l ap di a, m wè se ou l renmen. Mwen menm? Wi. Li di m li gon zye pou ou. Bondye. Li di sa k fè l pa t ko rive sou ou depi tann dat la, men paske mari w la te Ayiti, men li vin jwenn opòtinite a, mari w vin pati kounya, li di l ap. Bon, konn mesye a se, talè ban m ranje kò m pitit. Kisa? Konn mesye. Vin la, li annik tande yon zen nan la, pardon m ap fè yon zen alantou an. Epi se mesye a ki te gen pwoblèm, gen Jenny la, Jenny menm genlè gon kont ki rele Moïse, epi Moïse menm genlè ap koutize Jenny men m pa konnen. Men tanzantan yo toujou ap etidye ansanm, m di ebyen etidye yo vin etidye. Epi lè mesye a vin rantre vrèman li jwenn Moïse anndan kay lan, epi mesye a vin fè dyèl ansanm avèk mwen. Mesye a menm kouri soti lakay li, epi li rantre, li vin separe mwen menm ansanm avèk mesye an ki pati an aprè sa. Men li di m li renmen w anpil. Oh. Anpil, li di m li. Enben kounye a e ou menm li mete kòm pòtpawòl li e ou pou vin bay pale pou li, li pa gen bouch li menm. Non, pa sa. Men mwen se yon zanmi pou li. M se yon fanmi pou li. Nou kòmsi nou se yon sèl. Ah, ok. Men, li konn sekrè m, m konn sekrè l. Li chwazi ban m sekrè. Sa m di w la la se yon sekrè. Paske se sèl mwen, se sèl nou twa k konnen l. Wi, se sèl nou twa k konnen l. Paske si l di m sa, mwen di w sa, m panse se nou twa k konnen. Oh, hey, men bagay. E m panse ou p ap fè m wont. Kòman w fè di m p ap fè w wont? Oh, se vwazin mwen depi lontan. Oh, bon, mesye an pati, li kite m lan ti bout kay li fè pou mwen an la. Kounye a la, pou pa ta kwè pou wè m pran, ou mennen yon moun la ban mwen la nan ti bout kay li a la. E menm tande l pran nouvèl la, li malad lòt bò an la. Li fè aksidan e kouche l kouche, malgre w wè Sama rantre Ayiti la la, Sama se yon moun li kite lòt bò a ap okipe l pou li. Ban m di w vwazin, l'amour défini par la richesse. M ka konprann. Si moun nan gon lanmou nan kè l pou ou, mwen si w pa ka refize. Paske Non, e pa konsa. Moun nan ka gon lanmou pou mwen, moun nan kapab gen. Kòman nou ye la? Mwen se m pa janm wè w. A ou konnen m pa mache depi lè papa w te vin jwenn mwen avè w la, m pa fokis mache ankò non. Poukisa Moïse? Poutèt sa ou pa mache a? M pa vle pou papa w vin ban m kou, m pa vle pou bagay sa yo. Paske papa w li ka wè m nenpòt kote, li ka ban m move kou, e pa m p ap aksepte non menm. Kòman pou l ban m move kou a? E timoun nou ye pou l ban m kou a? Fokis pa, sa w regle a lekòl la menm? M la pitit. Maten an m pa t kwè vin lekòl, sa w te genyen? A? Mwen m pa t vrèman lekòl non. Paske papa m te gen yon pwoblèm. Konnen papa m lòt bò a, papa m malad trè grav, li prèske mò. Kè m fè m mal anpil wi. Se vre? Menm si jan l t ap aji a, m konnen m pa t ka, e granmoun li ye, m pa t ka di l anyen. Men kè m fè m mal anpil. Ni mwen tou Moïse, wè, si pa mouri m ka menm tou mouri bèl. Paske m tèlman renmen papa m, ni manman m tou. Si youn ta mouri, vrèman vre m ap tou mouri dèyè yo. Non, m pa ta kontan mouri. Ni manman m. Kote w ap lage mwen? Kote m ap lage mwen? Lè l ap ret kay papa l, se lakay mwen li te rete. Ou kwè èske pa menm al. Mwen gentan pa fokis sou lekòl la akoz de ou. Kòman pa fokis sou lekòl la? Al wè l te alèz avè w, yon moun li te alèz avè l konsa, ni paran l rete, ni konn divize nan mitan. Kite l ka pale. Kòman ou pa konn kiyès yo rele se kòmsa li te? Wè, papa m sa w tande l ap rele se kòmsa. Lè l pran m, anlè l fè m pase. Lè l pran pou l bat. M pa panse yon paran ap aji a yon timoun konsa non. Paran m pa konn reflechi menm non. Kote moun pa konn reflechi, kote lè paran ap reflechi. Mwen sa fè depi lè m wè l. Gen yon lanmou pou mwen, m pa chwazi renmen moun nan tou. Paske santiman m ka pa ale avèk santiman moun nan, san m ka pa ale pou li. Non, ban m di w, vwazin, pa panse sa. Santiman w ka pa ale a moun nan, se de jès moun nan pral fè, ki pral. Kounye a la, Nènè Sama ba mesye an, li bay okipe mesye a pou li lòt bò a, malgre li fè aksidan, men li malad. Kote l kouche lopital la, nou pa konnen si ke l ap viv a si l pa viv. E m pako ka pran yon moun sou li. E non plis tou, mwen se yon dam misyonè, m pa ka fè nenpòte ki. Lè w di m sa, kisa m pral fè avèk levanjil mwen an ki nan men m lan kounye a? Vwazin, Ban m esplike w. Esplike m byen. M ta renmen konprann. Levanjil, ok, c'est quoi levanjil? Ban m esplike w levanjil. Donk, ou gen yon mari, pa vre? Wi. Bon, m mèt di w ke. Lè m wè l, li pa konn reflechi, se vre. Depi lè li te fenk parèt la, li ta sipoze di m sa m vin fè avèk, sa m vin fè avèk Jenny la, m ta esplike l, men yon defwa m te vin mande w pitit, m te tou pwofite avè yon ti jwèt, men papa w vin fè bagay bouch sal li. M oblije m pa ka di l anyen. Lè fini Moyiz, an palan de sa, konnen gran sè m nan ki rele Star, m konnen l ap di manman m konsa, o, ou di konsa, o, zanmi an twò fèb, nou pa ka zanmi ankò, tout bagay. O, mwen menm, mwen menm ki te di pawòl sa. E pa manti m ap bay sista maten an, li te ka menm di sa. E pa sò la ki fè m sot lòt bò a. Vwala manman. Se lagè k ap manje an wi fèt. Rete ti, wè ti fi sa e menm jan ak papa m ye, genlè konn papa m li konsa se konsa. Depi yo pran ni sa ni Nistama anlè yo fè m pase anba kout baton. pa ka konprann genlè zanmi an vle gate wi paske manman w a papa w sè w la yo vle ban m pwoblèm. Kòman y ap ba w pwoblèm? Bon tout kote, sè w, manman w, manman w lan pa tèlman sa men de sè w la yo ka ban m pwoblèm. Oh bon avè Stama wè misye, Stama manke ba misye kalòt se pa mwen menm. Kòman l t ap ba l kalòt la? Stama fè timoun? Sa mi di, sa mi di konsa ou e misye k ap koze avè w la, fò w pa ka pase lekòl la. Ou wè Samy sa, tifi sa tèlman tripotay, m pa konn pase kisa l tripotay. Ou lè m rive lakay la, m ap pot manman m plent pou li. E l menm di konsa, ou misye al ba w randevou otèl. Li al ban m randevou? Otèl. Hehe, men zen. Randevou otèl menm Samy al di manmi m? Sa mal di sa. Ou wè Samy sa? Ou wè Samy? L ap jwenn, l ap jwenn bout li nan bout li la. E gade piga la. Sa w vle l ap fè l. Ou vle al legliz se pou ale. Pou tèt ou menm l ap konvèti. Se vre. Men m panse sa Ou pa konnen lè yon moun konvèti pou yon moun, li pa vin legliz lan vrèman, li pa rete anndan legliz lan, se vre? Wi, sa, m konn sa. E ti moun nan ka vin wè m legliz lan, li wè dèske m se yon dam misyonè, tout lasent jounen, m byen fre, men wòb mwen longè sou mwen, tèt mwen toujou mare, epi ke li pa menm vle vin ret legliz lan vrèman. Li menm pwomèt mwen, l ap fiyanse avè w, pou l menm pwomèt ou maryaj. Enben antouka frè m, m pa ka di pou di mesye an wi ni non, dayè premyeman mari m li lopital li etènye an Frans, e kote l ye a li m pa konnen èske l ap viv èske l p ap viv sèlman Bondye nan syèl la ki konnen, paske se de jenou m gen se priye m ap priye, se sèl Bondye k pral di m kisa m pral fè. Mwen la, n ap toujou pale. Dakò? Ok. M te kontan wè w. Mwen menm tou vwazin. Enben, n a pale yon lòt fwa. Enben dakò, bon m al mete w deyò a la. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Enben ok vwazin. Ok. Salye moun yo, salye mesye an pou mwen, dakò? Enben ok, n a pale. Bonswa cheri m yo. Kòman nou ye? Apa nou ale timoun, nou pa janm tounen timoun. Kote n te ye la? Nou chita, chita. Kote n te ye? Di m, nou ka di m kote nou te ye la? Kote nou te ye depi maten an? Nan yon zen mwen ta e Samy. A kiyès Samy nan zen sa? Ban m esplike w. Esplike m. Pandan m chita. Wi. Nan bar la m ap bwè yon ti byè, m wè l parèt sou mwen dlo nan je. Lè m di Samy sa w genyen? Li di m konsa yon 3 medam ki met ansanm pou yo bat li, yo di depi yo wè l pou li y ap bat li. Si m pa t la jodi a yo t ap kraze l. Poukisa Samy eksplike m non, kanpe pou eksplike m, m bezwen tande konn sa w te genyen an. E pa anyen m te genyen non manmi, e pa tan m ap pase, Bon zanmi Jenny rele m li di bezwen m kounya li di konsa, men sa Jenny di, Jenny a di Jenny di m konsa wa di papa l konsa li renmen ak Moïse kounya mwen di non e pa konsa m te di non banm esplike w banm esplike w m esplike. Enben ok. Jenny kounya banm esplikasyon ki sa w t al di zanmi w lan. Kounya Jenny kanpe non pou di m ou menm paske ti medam yo esplike m deja, Starman esplike m. Samy esplike m. Kounya kanpe pou di m paske yo Starman avèk tout Samy di m se ou menm k al kote zanmi l. Di m kisa k pase a. E pa lè m te kanpe kounya m wè Jazz la pase kounya li vin kote m nan, li salye m nou anbrase kounya nou kòmanse pale li te wè m t ap pale kounya li di konsa sa m gen la. M di e sa nou gen a di papa m konsa o, m vin nan pale ak Moyiz. Li m di konsa se pa t mwen Moyiz te ka menm mouri anba. Papa m manke vide l anba e se sa m te konnen m te esplike Chnay. Alò poukèt sa, pou zanmi w lan wè Samy ap pase nan lari, pou zanmi w lan ale fè l esplikasyon, li rele lòt sè yo, kounya lòt sè yo vini, kounya yo 3 fè sèl kò, yo fè kò sou sèl pitit fi m nan. Lè fini tou e pa timoun ou ye pou zanmi avèk moun mwen sa yo. E pa timoun ou ye, pa lekòl pa Sa k genyen? Sa nou genyen? Sa k genyen nou menm? Mwen tout sa pa ap soufri. E pa lè nou chita nan bar n ap bwè konsa, nou wè 3 mouri, mami. Li vini avèk ti chita papa n ap bwè konsa, wè sa m ki rele Samia, li pa frape tab la twa fwa. Nou di, oh, pou sa frape tab la, la jou, la jou ankò. Kounya li di konsa, nou tande. Konsa l ap esplike, oh, n ap bat Samy, n ap bat Samy. Kounya li vini, li di konsa, kiyès nan nou twa ki ap bat Samy an? M di, mwen menm m pa konnen non. Kounya li di Chinaïdi m. Kounya Chinaïdi m di, konnen m pa t konnen non. Chinaïdi, sa k pase? Mwen di papa, se yon demwazèl ki rele Jenny, kounya l ap esplike m, kounya li di konsa yo konsa. Chinaïdi, m pale w, m pale w pou klip sa yo. M pale w pou klip sa, Chinaïdi. Tout lajounen ou gon klip zanmi, jodi a la mennen. Apa sa ki vre a? Men sa ki vre a? Se sa k ap chache. Apa kounya la, apa, men, men, men. Apa kounya w fè tapi, se sa k ap chache, men li. Men li. Sa k pase menm egzakteman? Kounya mwen medam yo vini, yo frape tab, fè pil eskandal. Enben, pa jwèt eskandal ki gen nan lari a la. Kounya la, pou tout moun pral tande pitit mwen nan yon pil bagay nan lari, kounya la, kote m twouve m la, Jezi? E m ap fè yon verite wè si tansyon gen pou moute m sou kont mwen. Sou kont sa, sou kont Chinaydi, paske m vin pa fè kòlè. Lè konsa lè n ap pale, li pa vle tande nou avèk Samia. Mizè manman pa gen pitit fi non. Manman nou fin pati, se mwen ki lavi nan tout bwa pou chache pou ba nou manje. Jodi a la, ban mwen. Zanmi. Bon, se ki la tou? Wi, apre sa, li vini. Tiye, tiye. Tèlman renmen mesye. Chinaydi sa ou tèlman nan pli. M pral chèche jwenn paran timoun sa yo pou m kapab mande kòman sa fèt, oke. Chita la, mete dèyè nou la, chita la, mon timoun. Dakò baby, dakò cheri, dakò. Dak la fè m mal wi. Wè tout bò tèt pitit mwen, tout grav. Tout bò tèt mwen.